Aïda Wedo rele konsa, se lòske l prezante sèlman avèk mari li Dambala Wedo. Li se manman lwa yo. Li se yon divinite k ap viv nan dlo. Li abiye avèk 7 koulè lakansyèl la. Li se richès, li se abondans, li se minis trezò nan gouvènman lwayik la. E li reprezante plizyè divinite feminen. Lè Aïda abiye an woz, li reprezante lalin. Li se mètrès Lanjelis. Moun nan Sid yo konnen l sou non sa. Lè l abiye an nwa e jòn, li reprezante Silibo Vavou, ki se Sibil k ap pwofetize an parabòl. Lè li abiye an blan, li se Simbi nan dlo, manman Simba, manman 40 nayad yo, pitit fi papa Simba. A raple nou ke 40 nayad yo, se son lè sen dlo, mistè k ap viv nan dlo. Lè li abiye an ble pal, li se labalèn, manman tout pwason yo. Aïda senbolize pa bonèt lakansyèl la. Li repoze nan tèt sous dlo yo. Yo venere l jou madi. Liminasyon l fèt avèk balèn. Aïda manje diri ak lèt, vèmisèl ak lèt, labouyi ke mayi, gato dekore ak tout koulè, bonbon, e yon ze nan yon asyèt blan. Aïda bwè kola, siwo dòja, siwo grenadin. Aïda konn bliye bonèt li bò sous yo. Konsa tou l konn fè eksprè tou l kite l. Men moun ki jwenn bonèt sa a tou rich. Aïda jalouz anpil, li trè jenerez, men li gen rankin e li vendikatif, ki vle di li renmen vanje. Èzili Freda se rival Aïda Wèdo ki ansanm avèk mari l Dambala. Aïda Wèdo gen kle dò a nan men l, paske papa l konfye l misyon rèy ni. Li se chemen 7 koulè k ap briye pa solèy la. Li penetre nan lespri moun an lang de fe. Li se rèy sou tèt tout lòt divinite yo.